Gen moun ki arive rezime lanmou pa sèks sèlman. Mwen di non, se pa sa li ye, e li p ap sa ditou. Jodi a mwen vin fè yon ti pale de sa. Mwen jije li enpòtan paske gen anpil moun ki konfonn sa. E gen moun ki panse l nan fason pa yo, sa koz anpil moun ap soufri. Jodi a, fòk nou pote yon ti koreksyon de sa pou zanmi fanatik Tonèl Lajenès yo. Avan ke n rive pi lwen, nou vle salye tout moun ki fè pati de gwoup An nou viv ansanm nan lanmou. Se la ki gen tout bon nòt yo. E se nan lekòl sa ki pote tout bon koreksyon yo. Men, fòk mwen salye ou menm tou k ap tande m e k ap gade videyo sa. Se paske w renmen m anpil, se paske w apresye travay la ki fè w chwazi tande m. Ou pa avanse l, ou pa al tande yon lòt moun. Mwen remèsye w, mwen di w mèsi pou sa. Lanmou pa rezime pa sèks sèlman. Non. Jodi a nou vin fè w konnen konbyen tip de lanmou ki genyen. E kisa ki lanmou, kisa ki sèks. Nou rive jwenn gen 3 tip de lanmou. Se nan 3 tip de lanmou sa yo ki arive debouche tout lòt yo. E se yo menm k ap rale tout lòt lanmou yo sou yo. Lanmou familyal. Lanmou familyal se yon lanmou ke w jwenn nan paran. Se premye yon lanmou yon jèn resevwa. Se premye lanmou lòm resevwa. Lanmou familyal. Lanmou manman gen pou pitit li, lanmou yon papa gen pou pitit li. Lanmou yon kouzen, yon kouzin, yon grann, yon tonton. Lanmou zanmitay. Lanmou zanmitay se li menm yon moun ka fè lekòl, ou ka fè l avèk zanmi travay ou, ou ka fè yon rankont nenpòt kote pou ka fè yon zanmi, pou ka bati yon lanmou zanmitay. Lanmou zanmitay la sipoze gen yon limit ladan l. E se lanmou zanmitay sa a nan respè youn pou lòt ki pral debouche sou twazyèm kategori tip de lanmou ke n di w lan, ki se lanmou seksyèlman. E se de li ke nou vin pale w jodi a. Mwen swete ke videyo m yo, lè nou pran yon sijè, chak sijè ke nou pran, n ap debat, nou fè yo pa epizòd, jis pou videyo pa twò long. Si w gade depi premye a, ou sipoze gade lòt yo pou konprann nou pi byen. Nou se Tonèl Lajenès.